Sa misye gen la? A bon fou menm. Oh! Li monchè, si w wè sa m ap wè, w ap sezi. Blondine Ferdinand l ye tonton. Blondine Ferdinand. Wi, Blondine li ye. Chita monchè. Ou pa? Blondine li ye menn. Daprè mwen menm, manzè ki pi popilè wi menn. Ou pran tan w ap gade Blondine menn. Blondine. Ah monchè. Pa konn moun menn. Bon, aprè Blondine, kiyès ou konnen nan moman? Di m. Ou pa konn Princess Kate, Mystic Seven non pli. Bon, ou fou nèt. Ah, monchè, ou pa konn moun monchè. Blondine li ye menn, Blondine, ou pa wè menn? Mwen m p ap pale w de douko non. M konnen m p ap pale w de moun k ap. Non monchè, nan moun ki gen stil, ki konn chante nan moman e Blondine li ye. Ah, ou pa konn anyen monchè. Sa w konnen? Men yon nèg k ap pase la. Bon. Bon, bon. Bon nèg, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Poze. Se pa bagay wonn n ap vòlè la mesye. Depi nèg sa ap fè baz la. Ou frekon wi papa. Ou frekon wi. Mesye di bagay, di kaka nan vit mesye, m bezwen la mesye. Non, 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 diskisyon n ap fè m ta renmen pou eklèsi nou. Ok, yeah, m ban m bouch ou. M ap tande nou mesye. Pa konprann m sèlman. Ah monchè, gon lòt ide papa, m pa renmen. Pale, pale. Kisa w konnen? Blondine, ok, Blondine avèk Princess Kate, kiyès ki pi bèl? Men mesye, gen de kaka nou pa menm bezwen. Mesye, e vant nou plen? Ki tenten sa yo? Mesye, e Blondine li ye, mesye. Sa fè w di e Blondine? Ou pa konnen gen plis moun nan mond lan k ap douko menn. Tout moun sa yo ap dèyè Blondine. Gad on kout pik. Gad on kout pik.